Gad papa l. Gade figi l. Non se la pou wè. Non se la. E pa Brini. Sa w ap fè? Sa k fè Brini? E pa Brini. E pa Brini. Gade figi l. Gade yon bagay. M pa vini pou kase sou koulè ankò. Gad figi l. M ap fè nou konn moun. Nou poko konn moun. M ap fè nou konn moun. Nou menm ni Brini. M ap fè nou konn moun. Sa m kòche m pa ka kwit. Bann gason Senmak, bann fèzè. Avèk sa m ap fè nou konn moun. Bann tripotay. Oh! Gade e pa tè m ye. Mesye oh! Apa m tonbe? Yon ti kabicha, m tèlman ap panse avèk bagay la. Timoun nan pati kite manje a, l manje li. Epi m al, m pase kot konpè m nan, konpè ban m manje, m pa manje l non, e twa ti manje a m genyen. Oh Bondye! Ouf Jezi! Bon. Epi lè l vini, mwen m pati, m kite manje a. M al kot konpè m nan, li ban m manje, m pa manje youn. Epi m pase bò jaden an pou m wè kòman bagay yo ye, epi m prese m vin la pou m wè si m a jwenn yon bagay. Men bagay la tèlman fè mal, m tèlman grangou, m ap kabicha m tonbe. Gad kòman leve m. Ale la, m grangou m ap manje mango. Bonswa. Tijou? Oh, e pa m di w bonswa w pa reponn. Lanmou? Kòman w ye? Ou wè m la, m la. Sanble m wè w la wi. E pa depi avan yè m pa wè w ankò. M kache. Ou kache? Aprè sa, sa w regle menm? Oh, vye mango sa pou w ap manje. Lanati pote fi wi. E pa ou menm ki te jwenn kòb la avan yè a? Men wi. Oh, mwen, fè yon ti kanpe pou m wè w. Ay! Ou wè m men mwen. Mesye, li byen anfòm. Ou poukisa vye mango sa w ap manje? Paske m gen. Oh, ou pa gen manje pou manje? Bon, avan w te jwenn tout kòb sa. M poko depanse l. Oh, pouki ou pa depanse l? Oh, gwosè kòb sa pou m al depanse? Mesye, misye pa lèd timoun menm non. Ou se yon bo ti gason wi. Manman m di m sa wi. Yo toujou di sa? Manman m di m sa chak jou. Ou bèl anpil wi cheri. Mesye, epi m renmen wè w wi. E vre? Wi. Kòman w ye? M la. Ou la? Mesye. Sa ki la, ou mèt rete. Ou mèt rete. Aprè ou te sou kou, jodi a se mwen k sou kou a. Kounya m poukò m, m pa gen fanm. Lè m fè yon ti manje nan kay la, l ap rete kounya. Pa nan koule dèyè m a fanm. Sa met fanm deyò kounya. M pa kwè misye ap fè bagay sa, li pap menm tiye misye pap fè bagay sa. Sa gen papa? Koze zantray. Ou pa kraze menm non men. Ah ou konnen nèg sou nou men. Ou menm pa sou chita kounya. Ou konnen. Monchè, bezwen m bezwen w fè m tcheko la papa. Ou wè solèy la cho, m chwazi pran wout la menn nan solèy la menn, a pye menn pou m vin kote w la menn. Sa k genyen? Monchè, yon bagay m tande k ap pale nan vil la la menn. M di fò m tcheko w, patnè m ou ye ou p ap fè bagay sa menn. Kisa l ye? Monchè, tout kote m pase nan vil la, m tande yon sèl bagay menn, ou mete fanm deyò pou manje, ou mete fanm deyò pou manje. M di non, ou pa ka fè bagay sa menn. Oh, menm ke m te met fanm mwen deyò pou manje, m pa kwè sa rive ankò monchè. Enben, jan w ap pale a, ou genlè fè l vre menn. M fè l wi. Ou fè l menn? Wi, e fanm mwen. Ah monchè menn, ou gate repitasyon nèg Senmak menn. Ou pa ka nèg Senmak menn, ou pa nèg andeyò. E nèg andeyò ki pou ap fè bagay sa menn, w ap mete fanm deyò pou manje menn. Kòman sa? Ah monchè menn. Ou kòmanse gate sanm lan. Kòman gate sanm lan? Kounya ou santi sa w ap fè a se yon bon bagay li ye menn. W ap mete fanm deyò pou manje. Sa e gason grangou li ye menn. Gason bakoulou li ye menn. Vye jès li. Ou fè bagay pou m frape w la ye menn. Mwen menm, lè y ap pale, lè y ap pale w mal, e gason m ye tou wi. M mal yo pale m tou wi. Yo pale m mal tou. Yo zanmi pito ban m lè a wi, paske m ka cho nan men w la wi. Kòman cho nan men m nan? Monchè wè menn, m pa t panse sa pou ou tande papa. N ap kwaze tande. M pa t panse sa pou ou. N ap kwaze. A gwo zòrèy ou a, n ap kwaze. Mè wi, gason bakoulou. N ap kwaze tande frè. W ap met fanm deyò pou manje, ti visye. N ap kwaze. Kyèt mesye. Sa misye fè m nan l ap peye m li wi. Ok, bon. M pral leve, m ap leve atè a. M ap leve. M pral lave cho yo. Lè l vini pou m ka fè l wè sa l fè a, ke l pa byen fè l. Mwen, m ap woufle l. M ap wonfla sa mwen menm. M ap wonfla sa, m ap wonfla li. M ap wonfla li. Non sèlman li manje manje a, epi ti kepi m pi renmen l pran li pati. Sa m te voye l non kwen wè. Non, non, non kwen m voye l, non kwen wi. M ap sanble yo, m ap kite l konsa. Konsa m ap kite l. Ban m pran ti frechè la. Ti van pou tansyon m ka fon ti desann paske tansyon an gentan moute. Hello, boo. Kòman chérie? M anfòm wi, e ou? M anfòm wi, dat m pa wè w. M la. Poze pitit. Kòman manman w ye? Manman anfòm, e kò la? Li byen wi. Pitit. Sa l ye konsa? M la pitit. Sa Figi gen konsa? Pwoblèm pitit, m gen zen pou ou. Ban m zen pitit. Pitit ou pa konnen lòt jou manman ban m yon sèl kalòt wi. Poukisa? Yon ti gason m kwaze a ti gason an. M tèlman renmen ti gason an. Lè yap deyò ta bagay la l a wi. Ou konn kòman granmoun deyò ye ankò? Depi wap pale, li di m konsa fò pale nan lari pa gen gason. Epi, m fè sa, m met ti gason lakay la, manman m pran ti gason li mete deyò kareman epi ban m yon sèl kalòt wi. M tonbe. Se o. Tèlman panse avèk bagay la. Bagay la fè m mal. M pase kot konpè m. Konpè m ban m manje. M pa manje non. M kite ti manje a espwa l genyen pou m vin manje. Lòt la vini l manje. Zo manje manje a. De zo. Mwen lè l vini m ap gonfla l. M ap gonfla l e m ap kite yo la pou l wè mesye. M ap gonfla sa mwen. Pitit lan chanm konsa, lòt jou li ti gason kal lakay la konsa. Tèlman mwen di konsa. Ti gason an vini, bay sa o, pale bay sa de ti gason an. Oh, pou ti gason an vire, mwen m rele, m apre sa, o ti gason ap rete rad nan mezanmi. M renmen ti gason. E vle pa vle, fò m avèl. M te bay randevou, m bay randevou pou m kote m lakay la. Kisa? M sezi pitit. M konsa menm, konbyen fwa m wè ti gason an, m tèlman renmen l, mwen aprann lè fè m tounen nan menm bagay wi. Gen menm chwa cheri. Tounen nan menm bagay cheri. Tèlman renmen ti gason an, vle pa vle sa, nan de pla menm cheri. Pitit, era sa pitit, era ou pa ta wè ti gason sa tèlman byen kanpe. Hey anfen. Serye? Ou wè pou t wè ti gason, si w wè l w ap renmen l tou. Menm jan w renmen ti gason an. Epi di m ap wè l. Se bon bagay. Epi pitit n ap wè yon lòt fwa. Dakò. Se sak gen, ki sa se Wè, bon, poze. Ey, kot byè, kot gwòg ki la? Ah, monchè, m te wè sa, mwen bwès men. Sak pase? Ah, bwès la razè. Ah, bwès, bwès pou jere non, bwès la pa bay. Mwen pa kenbe. M te moun, m konnen nèg ki renmen fanm ou yo. Yo, koze lòt ou la men. On ledi k fè m yon travay baz. Ale la. Men, ledi sa baz, l ap peye m sa trè chè men. Trè chè men. E pa sa, e a mwen ke mizik. Se jwe nèg y ap jwe. Ton Mavio pa konn jwe. Oh. Mesye, m bezwen pase wi. Sa se kay mwen ye wi. A kòm sa gen la fè bri la ou sa. A kòm sa gen la. N ap fè bagay m pete mis tou wi. Pete mis ak sa. Se mwen ki mòpyon. Sa k te mòpyon. Depase mwen bayem. Sa k mòpyon. Konsa ou te pale a moun. Depase mwen bayem nan. Kòm mwen mò pi saj, m ap pale avè w. Fè nèg yo depase mwen bayem nan wi. Konsa ou pale a moun. Fè bak. Ou pa kesyon pale la. Oh! Ou pa kesyon pale la tou. Se mwen ki mòpyon wi. Lepè, ou koute pase ou. Ou tape wi. Ou tape wi. Ou tape, pa vre? Ou tape, sa gen. Pa gen pwoblèm. Sa gen. Ah, pa gen pwoblèm. Dènye moun ou tape. M ta plimen w la menm. Moun tape. Moun tape plimen wi. Lepè, lepè, fè poze, lepè. Lepè, fè poze. Fè poze. W ap kale wi. Kale m. Bon kale m. Nani kale m Nani. Nani kale m. Anmwe! Bon. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil. Oh, si se si papa. Men des alcooliques. Bon, se tout kaka ki ka bwè ti dwòg nou papa. Si machin nan pase agoch, fè l pase adwat. Bon, nou kale wi. N ap respekte granmoun. M pa fout mesye sa la menm, m pral tounen li cheri. Mwen chache l wi, kote m te mete pye sa la. Oh tonton, sandal m gentan pye l yon jou. Lè li fè m mal vre. Tonton! Tonton kisa? Tonton kisa? Ah, manje tout manje, ou kite mwen, tonton. Manje tout manje? E tout manje? Tonton, devan la m te, devan m te, tonton. Ou te devan? Mwen dèyè, m te dèyè. Ou pase sou mwen, tonton. M pase sou ou? Ou pase sou mwen. An? M kite w manje. Ou manje l? Ou pati? Tonton, e pa mwen ki manje manje a, tonton. M manje an verite, m pa manje manje a, tonton. Tonton, tonton, e pa verite, m pa manje manje a, tonton. Tonton, konprann mwen, tonton. Wè, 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 se wen granmoun bò isi a. Konprann mwen, tonton, e an verite, m pa manje manje a. Konprann ou kisa? Konprann ou kisa? An verite, m pa, tonton, m pa manje manje a, tonton. Tonton. Se mwen ki fè l. Sa vle di, sa vle di, manman, manman kite m nan men, manman kite m nan men m a bazaj. M pran, m tonton nou a fè, nou a fè toujou. Lage! Tout sa yo, tonton. E lòt jou, mezanmi, kouzin mwen nan pa janm gentan pale avè m non. Kouzin! Kouzin! Vin pale cheri. Cheri m nan, se pa fòt mwen non. Depi lòt jou fin la, wè nou pa ka pale. M wè sa wi kouz. Konn sa k pase di kòman w ye kouzin nan. Wi. Sa fè byen menm m pa ti pwoblèm. Ou konnen depi lè Gérald te mete m deyò, m pa tèlman alèz epi m kòmanse m pa santi m byen, m gen yon tèt vire, m pa konn sa m gen. Kòman nou te dwe pou kisa? Nou t ap fè manje wi. Kòman manje a kouzin? Wi. Manje w di m la wi. Nou t manje. Ki gason gason sa ye? Yon gason pran tan pou met yon fanm deyò poutèt manje? Pitit, ou pa konnen yon jou nan manman sèl kalòt? M te tande wi, m te kouche anndan chanm nan, m te tande lè nou t ap pale a, m pa t konn sa nou te gen. Pandan mwen ti gason an. M tèlman renmen ti gason an. Men granmoun nan ban m abitid pou m pa pale avè l jan l ta. Kouzin, ban m di w yon ti bagay. Wè lavi a, lavi a pa gen anyen ladan l. Lè matant mwen te konn pale m, m pa t janm tande. Lè l te konn pale m yo, si m te konn tande, nan sa m ye a la, m pa t ap ladan l. Kouzin, m tèlman renmen ti gason an. Kouzin, premye fwa m twò moun renmen konsa. M renmen anpil, kouzin. Kouzin. Wè li Riva, wè li. M poko janm wè moun ki wont pou nèg. Pa gen pwoblèm. Nou pap janm fè sa ankò menm. Tonbe. Frekan. Tonbe. M ap pran kanmenm. Sanzave. M pral pran nanm nou. M ap fè n respekte moun. M pral leve n, m pral fè n travay. Ap di m Nani. Sa k te Nani an? Lè nou yon granmoun nan lari pa leve zago nou sou li. Leve swiv mwen. Men men bat mwen. Tonton, tonton, tonton. A pa bat mwen vre. Tonton, sa te fè. Mwen konnen bat dezobeyi tonton. Tonton. Epi m ap kale w pou plizyè bagay. Tonton, tout sa di m fè li fè li tonton. Ou pati, epi m tande w nou ap fè ti jouk, ti jouk, ti jouk. Epi ban m yon lòt ankò. Tonton, tout sa di m fè m ap fè l tonton. Mwen menm, mwen menm, Tonton w ap touye m. Tonton w ap touye m. Se mwen, se mwen granmoun bò sa. Se mwen granmoun bò sa. Mwen, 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 mwen fò respekte moun. Mwen, mwen fò respekte moun. Ou mache, ou pati, e pou nou kesyon ti jouk, ti jouk, ti jouk, ti jouk. Mwen, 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 Avèk ti jouk sa ke sa m pèdi. Ti nèg ou a, sa m te konn ap pale w pou li a. Kiyès manman, ki ti nèg? Sa w te vin mete kraze vye kanape m nan la a? Wi manman, se era manman. Era menm wi. M tande yon timoun 5 an vyole la. Konnen sa manman. W ap konnen. Manman m pa kwè sa manman. Paske ou pa fè ti gason an pou mwen ou ka toujou di nenpòt bagay de li. Kòmsi la vwazin nan pa janm vin pran ti bebe a l kite la a depi m maten an. Depi maten m kite bebe a la l pa janm vin pran. On timoun 7 an vyole e m kwè misye al sendomeng la misye sove wi. Ou kwè sa w di a? Oh oh son bagay m konnen menm mwen di w la kounya m soti la wi. Manman m pa kwè sa manman m pa kwè sa. Anben ok. M pa kwè yo ap fè bagay konsa. An yo ap fè l? Non manman. Anben ok. M sot bò kote nou m pa konn sa nou tap di m pral repoze m anndan. M tèlman sezi. Kouzin m pa kwè sa manman ap di an, m pa kwè bagay sa mwen. Banm di w li pa verite kouzin. Kounya gason kounya ou pa fyè yo non. Kouzin Era tèlman bon ti gason li ye kouzin. E pa de figi moun nan pou wap gade non. E mwen k renmen l lan kouzin, kisa pou m fè? Kouzin, ou ka renmen moun nan se vre. Ou pa konn kè moun nan non. Kèt men, gad yon jodi kap vin la men. bagay, m ap moute sou li. Lady! Lady, vin pale w. Kiyès w rele a mwen menm? Mwen menm m rele a. Oh, gade sa manzè fè m. Oh! Apa manzè ban m kalòt. E pa fanm parèy mwen ye, w ap vin peze mouda m nan. M ap di sa nan baz ou. M pral nan baz la. M ap kwaze avè l. Epi, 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 vin pran vèsyon sa ou met m devan. Vin, ou pa vini? Oh! Ou jwe? M pa jwe non. E la pou vin dòmi, e la pou vin dòmi. M ap pran w. M ap pran w, m ap ranmase w. Menm lè yo di m granmoun sitirè vre, m ap ranmase w. M ap ranmase w, m ap mete w lage. E la pou vin dòmi. E la, e la pou vin dòmi. Fanm nan sot manyen m, gade. Hi! Fanm nan woule tete l fè m dous. Gad! M pral di Dezo sa, m pral di Dezo m gen, avan m gen kòb, m pa di Dezo sa. Gad! M pral la. Gad! M dous! M prè. Ban m gade si kòb la la. Woy! M pa wè kòb la. Woy! Bon sou mwen. Sa sa gen la mache vin ka moun tou gouye la li menm. Pa vin ka moun tou gouye. Oh! Apa timoun pa respekte granmoun ankò. Bonswa ton Manno. Bonswa ton Manno kisa? Ou vin lakay moun ou pa menm tande yo fouchèt. Eh eh ou jou. Dezo pa la? Dezo pa la kisa? Mwen nou menm nan bouk la nou pa respekte granmoun ankò. Oh! Anmwey! Men lè ta vin tchwe mwen lakay mwen. Woy! Kote Dezo ye Bondye? Lè ta tchwe mwen, li tchwe mwen, li kase mwen mwen. Mezanmi hey! Nouvèl sa m tande a la, fò m rele Niva wi, m ba l di. M sezi bagay sa wi. Alo? Cheri kòman w ye? M anfòm wi, kòman w ye? Li anfòm wi. Ey pitit, ban m di w, ti gason m ou di m konsa ke ou renmen an. M t ap pale w de bò Sera. Wi bò Sera menm, pitit, hey! Pitit, kòl pa pase, yo di konsa, bò Sera, depi lò pitit 7 an. Kòman sa, bò Sera renmen sa manman m t ap di a se vre? Manman w te gentan di w sa? Oh! Alo? Niva? Mezanmi? Niva? Merde. Oh tenten. Danje pou Brezil. Mezanmi, kòm mwen ti gason m renmen an mwen menm. Hum, kòm se nan men m li ye m pa kwè l ap nan bagay sa yo non. M pa kwè. Ou fè rèv kounya tonton. E pa ou, e pa ou, e pa ou. Ou vin di tonton m konsa ou t al batay avè m. Tonton! Sa gen tonton? Eh jouk! Jouk! Jouk vin fè w fè rèv? Jouk, jouk, jouk kase mwen wi. A kisa tonton? Li pa gen matiè wi, li vin tchwe mwen. Tonton e pa fòt mwen non. Tonton e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen non, e pa fòt mwen. Jouk. Vin leve. Jouk. Ban m ede w, ban m ede w. Jouk, jouk. Ey! Sa w vin fè lakay mwen? Hein? Hein? Sa w vin fè lakay mwen? Jouk. Jouk. Tonton! Tonton! Tonton pa ale tonton! Mè vini. Tonton m ap mouri. Cheri, ou wè sa m t ap di w talè a? M te di w konsa, figi moun nan gen dwa bon, kè moun nan pa bon. E pa sa m t ap pale avè w la? Ou pa t janm kwè. M pa t janm panse Sera te ka fè yon bagay konsa cheri. Pa kriye. Sak pase? Kendy m pa ka konprann ou non menn. M pa konnen. A m wè kò m kraze man.